Ale, m ap vin, m ap jwenn nou talè. Dakò? Dakò, Ekselans. M ap vin. Manifestasyon pou mande lajan Petro Caribe yo, se menm yo menm lajistis amerikèn fenk bare nan fè gwo detounman nan lajan petwo a. E moun sa yo se pa lòt ke André Michel ak tout lòt akolit li yo ki detounen plis pase 80 milyon dola BMPAD. Men kòman pwosesis la te fèt. Pou Patrick Moramé retire kòb sa yo moso pa moso, li itilize zanmi l, fanmi l, men espesyalman li itilize avoka André Michel ak notè Tina Seid ki nan Petyonvil. 2 moun sa yo mare sosis yo ansanm pou yo kreye anviwon 22 antrepriz fiktif pou kòb sa yo ka travèse. Yo fè konprann ke se ta swadizan konpayi ke BMPAD ta dwe pou sekirite, transpò elatriye. Epi sa w tande a, lajan kòmanse tonbe. Gagòt! Selon rapò UCREF la, kòb Patrick Noamé vòlè nan kès BMPAD yo, li depoze yo sou 2 kont, yonn nan Sogebank, yonn nan Unibank. Lajistis amerikèn bò kote pa l retrase ke kòb sa yo soti de Ayiti pou y al ateri Ozetazini sou kont yon sèten Georges Simon ki se frè Majorie Noramé ki li menm se madan Patrick Noramé. Kidonk, Georges Simon se bòfrè Patrick Noramé. Nan moman an la, Georges Simon anba men lajistis amerikèn. US Marshall tou pa t pran tan pou yo te vin arete jis ann Ayiti Jean Claude Israël, Lavalas, ki te deja nan pwoblèm ak lajistis amerikèn pou dosye dwòg ak fwod, men tou yo vin retrase ke li fè pati de moun ki gen omwen 14 nan kont fiktif yo ki sou non li. E tout sa yo òkestre pa yon sèl moun, André Michel, ki reponn kòm avoka pou kreye tout kont sa yo ak tout antrepriz fiktif sa yo. Dayè sou kont pa l dirèkteman, yo retrase anviwon 200 000 dola US ki soti nan kòb BMPAD ki te vin jwenn li, sou non yon antrepriz fiktif ke li menm ak Farah Delande demoute ki rele Performance Research Center. Se pa de gagòt non, pa egzanp, Patrick siyen 2 kontra avèk 2 fim fiktif ki se Transmax ak Coat Express pou yon montan de 107 milyon goud. Yo detounen 344 000 galon mazout ki evalye a plis ke 302 000 dola ameriken. Yo jwenn kòb BMPAD la separe ant Privè, Nènèl, Patrick ak tout staf sa a. Kounye a la moun kòmanse anba kòd, Patrick nan mawon, Nènèl ak Privè ap fè divèsyon, André Michel menm nan cho tout bon. Ou te avoka Patrick Noamé lè sa l te direktè jeneral BMPAD? Non, li te fèk kite. M pa konnen l. Ki dosye w t ap defann Patrick Noamé? On lòt dosye. Ou pa sonje? On lòt dosye. Ou pa sonje? Enhen, nou konn ki dosye. De l'Asie, d'Europe ou d'Amérique, de l'Océanie ou de l'Afrique, tous les yeux sont ouverts sur mon île, mon pays au destin si fragile. Haïti est une fleur sauvage, couleur de la nuit, couleur du rêve. Sa silhouette est angélique et douce, et sa voix, mélodie pathétique. Haïti, ne pleure pas, je sais bien, l'angoisse te déchire, toi qui as l'ombre du monde, vis de rêves et d'étranges chimères. Haïti, sèche tes larmes, je t'en prie, refais ton maquillage. Pour toi, rien n'est jamais facile, mais un jour, tu seras la plus belle. Il y a d'autres pays comme toi, Quisqueya, qui ont leur passé et leur histoire. Toi qui tiens le flambeau du courage, tu es pourtant la rose qui se fane. N'oublie pas tes gloires pharaoniques et ta citadelle fantastique, en dépit de tous ceux qui t'accablent, tu renaîtras un jour de tes cendres. Haïti, ne pleure pas, je sais bien, l'angoisse te déchire. Toi qui à l'ombre du monde vis de rêves et d'étranges chimères. Haïti, sèche tes larmes, je t'en prie, refais ton maquillage. Ale, m ap vin, m ap jwenn ou talè. Dakò, dakò, Ekselans. M ap vin. Manifestasyon pou mande lajan Petro Caribe yo, se menm yo menm lajistis amerikèn fenk bare nan fè gwo detounman nan lajan petwo a. E moun sa yo se pa lòt ke André Michel ak tout lòt akolit li yo ki detounen plis pase 80 milyon dola BMPAD. Men kòman pwosesis la te fèt. Pou Patrick Norame retire kòb sa yo moso pa moso, li itilize zanmi l, fanmi l, men espesyalman li itilize avoka André Michel ak notè Tina Seid ki nan Petyonvil. 2 moun sa yo mare sosis yo ansanm pou yo kreye anviwon 22 antrepriz fiktif pou kòb sa yo ka travèse. Yo fè konprann ke se ta swadizan konpayi ke BMPAD ta dwe pou sekirite, transpò elatriye. Epi sa w tande a, lajan kòmanse tonbe. Gagòt! Selon rapò UCREF la, kòb Patrick Norame vòlè nan kès BMPAD yo, li depoze yo sou 2 kont, yonn nan Sogebank, yonn nan Unibank. Lajistis amerikèn bò kote pa l retrase ke kòb sa yo soti de Ayiti pou y al ateri Ozetazini sou kont yon sèten Georges Simon ki se frè Majorie Norame ki li menm se madan Patrick Norame. Kidonk, Georges Simon se bòfrè Patrick Norame. Nan moman an la, Georges Simon anba men lajistis amerikèn. US Marshall tou pa t pran tan pou yo te vin arete jis ann Ayiti Jean Claude Israël, Lavalas, ki te deja nan pwoblèm ak lajistis amerikèn pou dosye dwòg ak fwod, men tou yo vin retrase ke li fè pati de moun ki gen omwen 14 nan kont fiktif yo ki sou non li. E tout sa yo òkestre pa yon sèl moun, André Michel, ki reponn kòm avoka pou kreye tout kont sa yo ak tout antrepriz fiktif sa yo. Dayè sou kont pa l dirèkteman yo retrase anviwon 200 000 dola US ki soti nan kòb BMPAD ki te vin jwenn li sou non yon antrepriz fiktif ke li menm ak Farah Delande demoute ki rele Performance Research Center. Se pa de gagòt non, pa egzanp, Patrick siyen 2 kontra avèk 2 fim fiktif ki se Transmax ak Coat Express pou yon montan de 107 milyon goud. Yo detounen 344 000 galon mazout ki evalye a plis ke 302 000 dola ameriken. Yo jwenn kòb BMPAD la separe ant Privè, Nènèl, Patrick ak tout staff sa. Kounye a la moun kòmanse anba kòd, Patrick nan mawon, Nènèl ak Privè ap fè divèsyon, André Michel menm nan cho tout bon. Ou te avoka Patrick Norame lè sa ou te direktè jeneral BMPAD? Non, li te fèk kite, m pa konnen l. Dosye ou t ap defann Patrick Norame? On lòt dosye. Ou pa sonje? On lòt dosye. Ou pa sonje? Enhen, nou konn ki dosye. De l'Asie, d'Europe ou d'Amérique, de l'Océanie ou de l'Afrique, tous les yeux sont ouverts sur mon île, mon pays. au destin si fragile. Haïti est une fleur sauvage, couleur de la nuit, couleur du rêve. Sa silhouette est angélique et douce, et sa voix, mélodie pathétique. Haïti, ne pleure pas, je sais bien, l'angoisse te déchire, toi qui as l'ombre du monde, vis de rêves et d'étranges chimères. Haïti, sèche tes larmes, je t'en prie, refais ton maquillage. Pour toi, rien n'est jamais facile, mais un jour, tu seras la plus belle. Il y a d'autres pays comme toi, Quisqueya, qui ont leur passé et leur histoire. Toi qui tiens le flambeau du courage, tu es pourtant la rose qui se fane. N'oublie pas tes gloires pharaoniques et ta citadelle fantastique. En dépit de tous ceux qui t'accablent, tu renaîtras un jour de tes cendres. Haïti,